Si m di w ak sèl plant ke m pral prezante w jodi a, ou pral geri prèske tout maladi ki nan kò w, kèlkeswa moun ke w te ye, kit ou te granmoun, kit ou te jèn moun, e kit ou te ti bebe blanch, plant sa a se yon plant iltra eksepsyonèl ke malerezman anpil moun an Ayiti pa konnen l, se nan raje, nan solèy li rete ap gaspiye. An Ayiti, yo rele plant sa a madlèn. Gen anpil kote yo rele l pwa pyant. Depi m di nou sa, anpil moun gentan sou men yo. Yo gentan wè ki kantite mirak ke plant sa li menm li fè nan lavi moun ki malad. E pa bliye, plant sa fasil pou jwenn e remèd li yo fasil, fasil pou fè tretman avè yo. Epi sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nou pral eksplike w tout byenfè e kijan pou prepare tretman pou granmoun, timoun ak ti bebe. Se yon plant ki fè non l atravè lemond. An Afrik, yo rele l kinkeliba. Nan peyi espanyòl yo, yo rele l café de brusca. O Brezil li menm, yo rele l fedegoso oubyen yo rele l café negro. Nou menm ann Ayiti, nou konnen non ki pi popilè a se pwa pyant oubyen madlèn. Yo fè tretman anemi ak pwa pyant lè yo griye l met nan kafe. Li fè kafe a fò. Ti bebe ki gen vant fè mal yo fè remèd ak rasin pwa pyant lan pou elimine vant fè mal sa. Si w gen amigdal, gòj fè mal, lalwèt tonbe, efase doulè sa yo nan yon segond avèk rasin pwa pyant. Pran rasin nan, lave l byen lave, bat li, epi mete yon ti mòso anba dan w ak yon ti grenn sèl, moulen l, bwè ji a, epi lapè. Moun ki pran fredi, bouyi fèy sa, bwè l epi w ap jwenn delivrans. Se yon plant medisinal mirak e fasil pou fè remèd yo. Ou menm tou ki renmen fè kòlè, fè move san, plant sa w sipoze genyen l nan lakou lakay ou. W ap pran fèy la, w ap bouyi l, w ap bwè enpe epi koule tèt ou ak rès la, epi lapè. Lè w fè te avè l pou bwè, li fè po bèl, li bon pou moun ki fè sik, li netwaye fwa w, li bon pou enfeksyon ak tèt fè mal. Menm timoun rilaks yo avè l. Timoun piti fè jwèt manje tè avè l. Li bon tou pou moun ki pran nan batri, kout poud, kout pyès, pye anfle. Bouyi l ak tout rasin, rache pye a, ou menm ki pou rache pye a ak tout rasin, lave l, mete l bouyi ak 7 grenn lay vyolèt, epi mete yon ti kiyè kafe ladan l. Bwè l, si pwoblèm nan e anndan w li ye, w ap vomi l rapid rapid. Plant medisinal sa gen aksyon relaksan, anti-enflamatwa, li rezoud anpil pwoblèm gastwo-entestinal ak pwoblèm manstriyèl kay medam yo. Li se yon anti-mikwòb, antiseptik ak anti-enflamatwa, li elimine enfeksyon irinè. Ou kapab fwote fèy pwa pyant lan nan dlo e fè beny avè l si w gen timoun ki chaje bouton sou po yo. Pwa pyant li trete kis ak fibwòm. Fè yon te fèy pwa pyant melanje ak fèy langlichat pou ka elimine tous. Ou menm gason ki manke djanm sou kabann, pran rasin nan lave l, pile l, fon te avè l, bwè yon ti tas chak swa pandan 7 jou, aprè sa wa vin la pou vin di m mèsi. Nou tout konnen grenn pwa pyant lan, yo pran l, yo mete l sèch, yo griye l, yo pile l, yo mete l nan kafe pou anemi. Men ou menm tou ki pa ka gwosi, ou ka griye grenn pwa pyant lan ansanm avèk ble epi w itilize poud sa, paske l pral ede w gwosi e pran gwosè nòmal ou. Plant sa chaje gwo sekrè tradisyonèl ke zansèt yo te konn itilize. Yo fè beny lavman pou fanm ki fèk akouche ak fèy la e rasin nan. Nan beny pòspatòm, medam yo itilize l anpil. Te fèy la tou bon kont lafyèv ak dyare. Rasin nan bon pou fanm ki gen pwoblèm fè timoun. Si w gen pye w ki lou, ki kòmanse anfle, li fasil pou trete l avèk fèy la. Bouyi fèy la epi tanponnen pye a ak dlo tyèd la ak fèy la epi lapè. Fè tizann ansanm avèk fèy la kont pyè nan ren. Malarya a menm, tout kò plant sa li menm li bon pou trete malarya. Ou gen yon moun ki gen yon gwo tèt fè mal, ebyen pile kèk fèy pwa pyant byen pile, mete l nan yon twal epi fè yon konprès met sou tèt moun nan, epi lapè. Epi tou, lè w fè te avèk plant sa, li resere tisi ògàn ou. Mes chers amis, avan menm n ale pli lwen, n ap envite w mete yon like sou videyo sa, pataje, kite yon kòmantè, sa ap fè nou anpil plezi. N ap fè w konnen ke plant sa li menm, li diminye tansyon wo, li netwaye ren w, li diminye nivo sik nan san w, li elimine enflamasyon, li gen gwo efè antiviral ak antibakteri, li se yon antioksidan. Li etire pli nan figi w, li ede moun ki blanchi bonè, cheve nan tèt ou ap blan, ou jenn timoun. Li netwaye kò w de tout sa k pa bon, vye pwodui chimik, moun ki fimen anpil, moun ki pran dwòg, alkòl, eksetera, li netwaye ògàn ou. Li rajeni w e pwoteje w kont konjeksyon selebral. Li ede moun ki gen konstipasyon. Ebyen, kijan pou prepare l? Kijan pou fè yon dòz kont tout pwoblèm sante sa yo? Ebyen, Smoke pral eksplike w. W ap pran 3 ponyen fèy pwa pyant, w ap mete l bouyi nan yon lit dlo pandan 10 minit. W ap bwè yon vè bonè nan maten. Byen bonè nan maten. Epi, aprè 3 jou sèlman, w ap gentan santi yon rezilta mirak nan lavi w, w ap tounen la pou vin di m mèsi. Ou ka mete siwo myèl nan pwa pyant lè w bouyi l, ou ka mete moringa nan pwa pyant, doliv, sa yo rele benzoliv la, ou ka ajoute sitwon ladan l, ou ka ajoute jenjanm si w vle. Atansyon, atansyon, atansyon! Moun ki ansent pa dwe pran remèd sa a sou okenn fòm. Mèsi tout moun, se la n ap kite w, pa bliye like e pataje videyo sa a, pataje l tout kote, paske lè w like, ou pataje e kòmante, sa fè m anpil plezi. Ou te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.